Ebyen pou kabann nan pa deplase, yo simante l. Lang kreyòl pou simante nasyon an. Nou dwe kole avèk lang kreyòl nou, nou pa dwe lage l pou may. An nou bat yon bravo pou bèl lang sa a nou genyen an. Kounye a nou pral pase nan oditoryòm kote nou pral kòmanse kontinye avèk konferans nou. Donk, n ap fè sa avèk anpil diskresyon, an silans. Se moun de byen nou ye, m konnen se zuzi nou ye, nou p ap fè anyen, anyen, anyen. Donk, pou jounen nou an pase mal. Segondè 4, avanse pou oditoryòm. Segondè 4. Segondè 4.